Coucou guys, nan videyo jodi a m pral montre w travay akrilik sou ti dwèt. Ou menm ki pa konn kòman pou leve boul akrilik tou, videyo sa se pou ou. Pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi, epi abòne avèk chanèl la si toutfwa ou potko fè l. Kontinye gade, peace! Byenvini ankò sou Dava Beauty. Donk jan ou te kapab gade nan kòmansman videyo an, mwen pral montre w jodi an kòman ou kapab travay sou ti dwèt, oubyen ou kapab di dwa dantrenman. Nou kapab wè m gen 2 kalite nan men m, gen yonn ki gen espas avèk yonn ki pa genyen. E pou videyo sa m ap itilize sa ki pa gen espas lan paske li bokou pli fasil pou fè akrilik lan sou li ke lòt lan. Men tou lè 2 se menm bagay la. Byen rapid, mwen pral montre nou tout sa m ap bezwen pou m kapab fè pratik lan. Sa se likid monomè, mwen itilize mak Isabella, men ou menm ou kapab itilize nenpòt lòt mak. Sa menm se cover Isabella. E sa se ti vè oubyen m kapab di resipyan akrilik. Sa menm se fo zong m ap bezwen pou m kapab kole sou ti dwèt mwen an. E mak lan se Vanessa, w ap jwenn li achte nan men m. Sa menm se glue m ap bezwen m kapab kole fo zong lan sou ti dwèt lan. Men ou menm ou kapab itilize nenpòt lòt glue ou genyen. Apre sa, m ap bezwen yon lim. Sa menm se sèvyèt an papye m ap bezwen m kapab retire eksè monomè ki nan penso m nan. E m ap bezwen ponsez tou avèk yon anbou 5 an 1. Sa menm se bòf e penso akrilik mwen an. Donk mak lan se Vanessa e nimewo pa m nan se 10. Nou pral demare kounye a guys. Lè ti dwèt lan tou nèf, li tankou zong natirèl ou, donk li gen yon sifas ki vrèman lis. Pou sa, m ap itilize lim mwen an pou m kapab byen matifye plak lan, pou tout sa m pral mete sou li yo kapab byen adere. Avan menm ke m kontinye avèk matifikasyon an, mwen pran yon pens ke m pa itilize pou m koupe kitikil ankò, mwen pral koupe pwent ti dwèt lan. Sa ap pèmèt ke zong lan pi byen kole toujou. L ap enpòtan pou fè sa si ou gen yon ti dwèt ki tou nèf. Aprè sa, m ap kontinye avèk etap matifikasyon an. Fòk ti dwèt lan vrèman byen matifye. Nou kapab wè m vire l agoch, adwat, devan, dèyè pou m retire tout efè glosi ki te sou ti dwèt mwen an. Konsa, travay mwen an ap pi byen sòti toujou. Mwen fin matifye plak ti dwèt mwen an. Mwen pral montre nou 2 kalite kapsil. M sonje m te fè diferans lan nan yon videyo deja, men m te twouve l enpòtan pou m fè l nan videyo sa. Nou kapab wè gen 2 kalite, gen yonn ki an antye epi gen yonn ki demi. Se demi an m pral itilize pou m kapab fè akrilik lan. Paske lè w ap fè akrilik, ou pa vrèman bezwen tout zong lan kouvri nèt, koz poud lan deja yon bagay ki vrèman solid. Donk, lè w ap fè akrilik, se demi kapsil yo pou itilize, si toutfwa ou p ap itilize chablon. La, m ap byen mezire l sou ti dwèt lan pou m gade si l bon. Lè w ap fè l sou ti dwèt, ou dwe pran l lejèman pi gwo, koz si ou pran l egzakteman gwosè ti dwèt lan, zong ou pral aplike an, li pral parèt twò kwense. Pou sa, ou bezwen pran kapsil lan lejèman pi gwo. Aprè sa, mwen pran pens koupant mwen, mwen koupe 2 ti pwent kapsil lan. Si w pa di kapsil, ou kapab di fo zong. Epi mezire l ankò, kounye a m ap pran lim mwen pou m kapab mete l nan gwosè ke m te vle an. Pa bliye ke m te di nou mwen te pran l lejèman pi gwo. Aprè, mwen pran mezi lan ankò, se kounye a mwen wè l bon, mwen pral itilize glou an pou m kapab kole demi kapsil lan sou ti dwèt lan. Glou pa m nan te tou nèf, m ap itilize yon pens ke m pa koupe kitikil ankò pou m kapab koupe pwent glou an konsa pou m kapab itilize l. La kounye a m ap ajoute l nan demi kapsil lan. Aprè sa pou m kole l sou ti dwèt mwen an. Se trè fasil, nou kapab wè jan m tounen l avèk anpil swen. Kounye a mwen pral kole l sou kapsil lan. Alò, glou sa li pa seche rapid. Se pa la menm ou mete l li tou seche, pou sa m fon ti kite men m sou li pou l kapab pi byen kole. Pou m ka rasire m ke glou an byen kole, mwen ajoute kèk gout anba kapsil lan avèk anlè an. M ap kite l seche, apre sa n ap kontinye travay. La m ap verifye èske zong mwen an byen kole. Apre sa, m ap pran lim mwen pou m kapab matifye plak lan. Nou konnen se menm jan lè w ap fè akrilik sou zong ou, lè w fin kole demi kapsil lan, fòk ou matifye l pou w kapab blend kapsil lan avèk zong natirèl ou. Donk se sa m ap fè, m ap blend kapsil lan avèk ti dwèt lan pou yo fè yon sèl, pou l pa fè doub. La menm m ap verifye ke yo byen blend. Kounye a mwen pran pens mwen pou m kapab koupe. eksè kapsil lan, koz mwen pa t deside fè l sou yon zong ki long, m ap fè l e pa twò kout, pa twò long. Men ou kapab fè pratik lan nan longè ou vle. La menm m ap matifye plak kapsil lan pou m kapab retire efè glossy oubyen shine ki te sou fo zong lan. Apre sa, m ap redefini fòm nan pou m mete l nan fason ke m vle a. Pa bliye pou byen kare pwent lan tou. Kounye a m pral ajoute monomè nan resipyan akrilik mwen an. E mete ase pou kapab byen tranpe penso w lan. Sa menm se penso doudou m nan ke m renmen anpil. Sa menm se poud ke m te montre nou deja, se li menm m ap itilize pou aplikasyon m. Lè w ap fè aplikasyon akrilik sou zong yon moun oubyen sou zong pa w, lè w fin kole kapsil lan, w fin matifye, w ap gen pou ajoute nail prep avèk primer oubyen ultra bond sou plak zong pa w. Se pa sou fo zong lan non, sou plak zong pa w. Men kòm se sou yon ti dwèt m ap fè l, mwen pa pral gaspiye pwodui m. M ap fè l konsa, m p ap ajoute nail prep avèk primer. La kounye a m pral byen tranpe penso m pou m kapab retire builder ki te nan penso an. Fòk tout branch nan penso an kapab ranpli avèk likid lan. Apre sa mwen fè yon ti swiye l tou piti pou m kapab pase l sou plak zong mwen an, konsa pou aplikasyon rezin mwen an kapab pi fasil, pi senp toujou. La menm m pral montre nou erè nou souvan fè lè n ap leve akrilik. Nou swiye penso a twòp e nou just glise penso a nan poud lan, lè konsa li pran nan tout kò penso an e sa p ap pèmèt ou gen yon bòn aplikasyon. Pou w gen yon bòn aplikasyon, w ap bezwen byen tranpe penso la nan monomè la. Apre sa, w ap just fè yon ti touche sou kote resipyan avèk lòt bò a. Kounye a, m ap tape penso a 2 fwa nan poud lan, epi se fini. Donk mwen mete yon ti presyon lè m ap tape l lan, m pa kite se penso a ki mennen m, se mwen menm ki mennen penso a. Mwen pral leve yon lòt bit pou nou kapab wè, mwen byen tranpe l, mwen fè yon ti pase l tou piti sou kote an. Apre sa mwen pral tape l, fwa sa m kwè m ap tape l 3 fwa. Ok, epi mwen gen yon pi gwo bit akrilik. La mwen kite poud la byen melanje avèk likid lan. Apre melanj lan fin byen fèt, kounye a mwen kapab depoze. Donk se trè trè fasil. La ankò nou pral kòmanse, men m ap montre nou yon lòt erè nou fè, se leve twòp poud pa rapò avèk kantite likid ki nan penso an. Donk la kounye a mwen leve l vre, li byen melanje, mwen depoze l sou zong lan, men sa k vin pase, poud lan vin twòp pa rapò avèk kantite likid mwen te genyen nan penso a. Lè konsa li vin yon ti jan twò difisil pou m travay li. Poud lan just ret yon sèl kote, se prèske goumen m ap goumen avèk li pou m desann avè l. Kounye a m pral montre nou konsistans ke poud lan dwe genyen pou kapab fè aplikasyon an. Donk nou wè m byen tranpe penso m, mwen fè yon ti swiye l tou piti epi mwen depoze l. Nou pral wè mwen depoze bit akrilik lan vre, men n ap wè tankou l ap glise desann pou kont li. Se konsa l ta dwe ye, lè konsa ou p ap pran anpil tan pou nan travay poud lan, poud lan pou kont li l ap pran fòm li, se ou menm avèk penso an ki pral byen redrese l konsa pou fòm zong ou an kapab toujou rete entak. Ok, nou kapab wè jan m ap fè, m ap travay li, apre sa mwen retire eksè akrilik ki te anba a, paske si m kite l anba zong lan, l pral tou seche, e lè konsa m pral gen twòp travay pou m fè lè m fin fè aplikasyon an. Jan m toujou di, tout moun pa travay menm jan, donk gen moun pou yo santi yo alèz fòk yo leve gwo bit akrilik pou yo fè l swa nan yonn oubyen de pase. Men mwen menm, mwen renmen pran tan m, menm jan lè m ap mete vèni. Nou kapab wè m poko menm fin fè ranplisaj la, men m gentan ap mete ti kote mwen wè ki manke, yon fason pou aplikasyon m nan kapab sòti pi bèl toujou. Se sa k fè mwen souvan ankouraje nou pou nou pratike sa nou aprann yo, kit ou lekòl ou pa, toujou pratike, kit ou gen kliyan oubyen ou poko gen kliyan, pratike pou ou menm ki pa konn kòman pou travay sou ti dwèt, se sa k fè m pote videyo sa pou ou, donk ou p ap toujou bezwen men yon moun pou pratike, nan ti dwèt lan w ap ka pèfeksyone w, koz se nan pratik ou pral vrèman twouve metòd de travay ou. E yo te ka toujou montre w nan lekòl lan, se nan 3 pase pou fè yon ranplisaj akrilik. Men ou menm, sa ka rive w pa ka gentan fè l touswit pou l an 3 pase an. Si se an 6, an 12, menm 100 pase menm pou fè avan ke ou fin fè ranplisaj lan, toujou travay, toujou travay jiskaske ou ka rive nan fason ke madam nan oubyen pwofesè an te aprann ou an li. Se pa aprann li nan gwo lekòl tou k ap fè w konn fè zong. Men m toujou ankouraje nou tout tan nou ka jwenn yon bon lekòl ki byen aprann moun, pe enpòt kòb lan, ou konnen ke w p ap pèdi kòb sa, li ankò mye. Men, menm si w ta aprann li nan pi gwo lekòl ki egziste, si w pa pratike l, w ap kite mwa pase, dè semèn, dè mwa, vwa menm dè zane, ou pa janm pratike l, e nan tèt pa w, dèske w gen yon sètifika ki di ke w t aprann li nan yon gwo lekòl, ou konn fè zong pou sa. W ap sezi wè lè w resi al eseye an, menm yon lim ou p ap ka kenbe, vwa pou ta kenbe yon pens koupant pou koupe kitikil yo. Donk se sa k fè m ap toujou ankouraje nou, pe enpòt nivo ou te kapab ye, pe enpòt nivo entèlijans ou, se pratik ki pral fè ou se yon mèt nan metye a. Aprè m fin limen, mwen bay fòm, mwen bofe, kounye a m ap itilize lwil kitikil avèk likid pou m kapab lave zong mwen an. Kounye a m ap itilize top coat pou mwen kapab fini avèk aplikasyon m nan. Donk lè m fin fè aplikasyon top coat lan, m ap mete l katalize pou 60 segonn epi se fini. Men rezilta pratik nou an mes chéris d'amour, m espere vrèman ke w te satisfè e ke ou pral pratike sa w sot wè an. Donk mèsi a ou menm ki rive jiske la nan videyo an. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, ba nou yon like, kite yon kòmantè epi pataje videyo a avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Pa bliye di m tou nan kòmantè la ki pwochèn videyo ou ta renmen wè. Epi ou kapab ekri m tou sou 31 73 86 54 pou kapab achte tout pwodui sa yo ou sot wè m itilize nan videyo a. Mwen te kontan pataje tuto sa avèk nou, n ap retwouve nou trè trè pwochènman nan yon pi bèl videyo. Bye! Bye!